bonjou, bonswa. Sa k ap fèt la fanmi Loto Pou Libè 500 345, sa k ap fèt, kòman nou ye? La fanmi Loto Ayiti Pòdepè 345, konnen pa gen bouch gou paske jan bòlèt la ap tire a la. Maten an la ki se 25 jiyè 2023, nou vin avèk de twa grenn pwobabilite pou ou. E kounye nan sware ki te 24 jiyè a, nou gen Georgia ki te jwe 2 92, 34 87, e Florida te jwe 613, 39 09, nou gen New York ki te jwe 2 30, 49 37. E m regrèt m pa t lage videyo a yèswa, men bon, pa gen pwoblèm ak sa, men maten an la, retounèl sa ban nou pwoblèm, nou gen 13, nou gen 30, nou gen 49, nou gen 5 boul retounèl la, nou pa ka moute avè yo. Bon, premye grenn makaj nou gen, nou gen 18 67, nou gen 17 07, 10 23. E loto 4, nou gen 17 67, nou gen 18 86, nou gen 07 18, boul pè, nou gen 2 0 99 22, boul pou kraze, nou gen 17 67 07. E ou menm k ap kouri avè nou, ka kouri 18 10 23 86. Loto 3 nou gen 310 132 118 367. E rezon k fè nou vin avèk 17 67 kòm boul pou kraze, nou gen 49 ki kole a 37, malgre boul sa yo retounen maten la, nou pa vin avè yo. Sa k fè nou vin a 2 boul sa yo pou kraze, 07 dèyè 13, li ban nou 07 18, bon. Sa k vin a boul sa ankò, nou gen 86 dèyè 13, nou gen 23 ki parèt dèyè 37, nou monte avè l. Bon, se la m met fen nan videyo a, pa bliye se fanmi pa w, frè pa w, Loto Ayiti Pòdepè 345 an. Se abòne, pataje, like si w renmen sa n ap fè a. E si w ta vle kontinye tjou avè nou, se yon fason pou w rete konekte, se lè w peze ekriti wouj la, w mete l sou tout an. Lè sa a, nenpòt sa n lage, w ap premye moun ki jwenn li. Babay. N ale, n ap kwaze nan laprèmidi. Tchaw.